Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Fleurilus Tamar Mercier. Se Tamar Show ki rantre lakay ou. Jodi a mwen kontan pou m rantre avèk yon nouvo videyo kote nou pral prezante w yon gwoup medam ki ap viv an Repiblik Dominikèn, ki genyen yon gwoup, yo pral ban nou non gwoup lan, epi ki genyen yon konsè yo pral fè le 30 septanm k ap vini la. Sur ce, mesdames et messieurs, rete branche men pa bliye like, kòmante, abòne, pataje pou w kapab genyen plis de videyo. Bonsoir mesdames. Bonsoir. Bondye beni nou. Amen. Èske nou ka di kiyès nou ye youn aprè lòt? Alò, n ap kòmanse premyèman pa prezidant gwoup la. Bondye beni nou. Amen. Nou santi nou kontan, nou rejwi pou nou kapab reyini aprèmidi a. Nou di Sè Tama mèsi dèske li te panse avèk nou e pou l kapab avanse avèk travay sa. Donk, non pa m se Sè Jovencia Rodriguez de Siméon e mwen se prezidan gwoup Voix Divine, par la grâce de Dieu. Mwen santi m kontan e m rejwi e se yon gwo benediksyon pou mwen menm pou m kapab fè pati gwoup Voix Divine e avanse nan ministè la, à la gloire de Dieu. Amen. Bonswa, non pa mwen se Sè Monique Lafont. Alò mwen se fondatris gwoup la, Voix Divine. Madam Tama, nou di w mèsi dèske ou t ap panse ansanm avèk nou. E sa Madam Tama te di talè a, an reyalite nou gen yon konsè ki ap fèt le 30 e n ap tann ou, nou konte sou prezans ou, nou konte sou sipò w. E se yon plezi pou vin tande gwoup Voix Divine nan Repiblik Dominikèn. Bonswa, anfèt, mwen kontan salye nou aprèmidi an e mwen remèsye Madam Tama ki akonpanye nou. Non pa mwen se Sè Duvegla Guiveline, mwen se sekretè Voix Divine. Ok. Bonswa, Bondye beni nou. E nan moman sa a nou di Sè Tama mèsi pou si gran travay sa ke l ap fè. E non pa m se Sè Marie Ange Pierre Petit Homme. Mwen se vis prezidan e m kontan. Cela veut dire que mesdames et messieurs nou genyen tout komite an an gran plan ki avèk nou la. Nou pral mande a fondatris lan ki dat li te fòme gwoup sa epi nan ki objektif li te fè travay sa. Ok, dat gwoup lan se 29 septanm 2011. E objektif ki fè mwen te fonde gwoup lan se paske mwen te sòti legliz nan aprè midi e mwen te fèk afilye Beraka epi mwen t ap di Waw Senyè èske m èske m ta dwe chita san ke m pa fè yon travay pou le Senyè? Paske mwen sot Ayiti mwen kite yon gwoup Ayiti k ap fonksyone ki gen 22 zan k pral konpli 23 zan ki rele Yave Shama epi m ap panse kisa pou m fè? Epi menm kote a, se te lide sa a Dye te mete nan kè mwen. Epi mwen te pale avèk sè Olga, ki te si se dezyèm fondatris gwoup la, epi mwen te di l, men ide ki nan kè mwen, men sa Bondye mete nan kè mwen, èske l kapab apiye m nan sans sa? Li te di, pa gen pwoblèm, nou pral pale a pastè Elsa Fanò, l ap kontan paske pastè sa renmen sa. Epi menm kote a vrèman, le 29 septanm 2011, Vwa Divin pran nesans. Bravo. E cela veut dire que ki objektif nou menm? Objektif nou, vizyon nou se chante pou le mond antye epi evanjelize. Amen. Chèche nanm pou Kris atravè de vwa nou, talan nou ke Bondye fè nou kado. Amen. Men sèn akapela nou chante? Wi. Ok. Akapela. Ok. M ap mande. Men nan stil gospel antre. Ok, ok. M ap mande prezidant lan, èske li santi li konfòtab avèk medam sa yo ke w alatèt lan, kote nou òganize de gran konsè, cela veut dire que se pa mince affaire. Kijan w santi w pami yo? Mwen santi m vrèman byen, mwen santi m vrèman kontan, e mwen kontan, e mwen renmen ankourajman e fondatris gwoup la tou, ki se sè Monica, pou jan li toujou konseye nou kòman pou nou kapab avanse ak travay la. E nou aprann anpil de li menm e nan travay sa. Donk, medam yo tou, yo vrèman kourajez, epi nenpòt bagay nou toujou e kominike ansanm, men sa n ap fè, men sa n ap fè, nou chak konprann youn ak lòt, e nou wè li nesesè pou nou kab reyalize konsè sa, e nou kwè ke l ap yon gran benediksyon a chak moun ki va vizite nou. li va, li pral patisipe nan konsè la. Li va yon gran benediksyon pou tout moun. Ok. Kòm objektif show an aprè midi an la se pou nou te kapab fè ou konnen gen yon gran konsè ki pral fèt. Alò prezidant lan pral di nou ki kote konsè la ap fèt epi nimewo telefòn si ou ta bezwen kontakte avèk yo pou ou kapab jwenn yo. Men anplis de sa fòk nou di ou y ap tou gen yon vant sinyati tou. Alò prezidant lan pral pale nou de tou sa. Gloire à Dieu, nou gen gwoup Voix Divine, nou pral reyalize konsè la. Se Los Mulos, La Romana, nan legliz Iglesia La Fe Viva, se an espagnol li ekri, Iglesia La Fe Viva, n ap kòmanse depi a 6 è 30 a la gloire de Dieu. E donk nou gen plizyè gwoup ki va akonpanye nou, ki pral chante, atis. Nou gen atis Mackendy ki va avèk nou. M kwè plizyè moun konn tande li. Exact. E nou wè kòman Bondye konn itilize lè l ap adore. E sa fè ke Bondye mete nan nou menm pou nou al vizite li. Alò se le 30 septanm. Le 30 septanm, si Dye ve. Men konbyen tan 30 septanm sa ap fè gwoup la? Nòmalman, nòmalman, eskize paske Wi, ou mèt reponn. Yes, yes. Exact. Nòmalman nou te fèt konpli e 12 an. Ok. Nou te fèt konpli 12 an. E se te moman sa nou te pwofite sòti albòm nou e anivèsè nou an menm tan. Ok. Sa vle di ane sa fè nou 12 ane depi nou egziste. De ce fait, n ap tann anpil moun nan siyati albòm sa a, pa sa? Wi, wi. Sa se objektif nou. Rezo antanke yon gwoup ayisyen k ap fonksyone nan yon peyi etranje, sa vle di nòmalman nou bezwen apui ayisyen parèy nou yo ki pou ede nou ankouraje. Tankou jan w konn di li, ou di gen anpil moun ki panse gen anpil Ayisyen nan Repiblik Dominiken, se lòt vye bagay yo vin regle. Men Dye li menm li fè nou gras, nou pa vin regle bagay ki sal, nou vin regle bagay ki bon pou sosyete a e pou nanm. Amèn. Se konbyen kòb moun yo ap jwenn albòm sa a? Albòm nan nòmalman nou nan dezyèm vòt sinyati an, se 300 pesos. Ok. On mizerab monè. 300 pesos. Exactement. Alò nou, alò ki atant nou, palon prezidan, ki atant nou pou konsè sa avèk vant siyati sa? Ok, nou atann anpil bagay ke Bondye kapab. Nou atann anpil moun, anpil moun vin apiye nou. Anpil moun. Ok. Anpil moun, Ap gen anpil sipriz. Ap gen anpil sipriz. Ok. O non de Jezi. Amen. Alò, si nou ta gen yon dènye mo, kisa l t ap ye prezidant nou? Donk, n ap tann apui nou e priyè nou tou. Paske nou se yon gwoup, nou konnen travay la pa fasil, men nou konnen avèk Dye, nou ferons des exploits. Amen. Ou ka kite yon nimewo telefòn? Donk, nenpòt enfòmasyon, m ap bay nimewo telefòn mwen, 829. Alò, an atandan li chèche nimewo telefòn nan pou l ban nou, fòk mwen di nou, medam e mesye, mwen envite nou nan gran konsè sa a pou nou al sipòte yo, paske se jèn Ayisyen, Ayisyèn k ap evolye pozitivman an Repiblik Dominikèn. Talè an, li sot pale de Mackenzie, ki se yon atis. Mwen kwè ou wè sou chanèl lan deja, Mackenzie pase de prezantasyon, paske li pase nan antrevi an deja, epi kote li tap chante nan yon konsè, li te fè yon ouvèti konsè ki te vrèman cute. Ebyen mwen envite w pou al gade Mackenzie sa, menm si w poko wè medam yo kap chante, men vini pou Mackenzie, epi anplis wap wè rès la. Dakò? Alò ban nou nimewo telefòn nan. Donk nimewo telefòn mwen se 849 403 14 28. Ok. Fondatris èske ou gen yon dènye mo ou tap di? Ok, wi m gon dènye mo. Dènye mo pa mwen, premyèman nap di w mèsi e nap di Bondye mèsi tou ki ba nou opòtinite sa pou nou kapab la nan moman sa. E nòmalman nap tann ou an foul e nap tann apui w paske san ou menm nou pa ka reyalize pwogram nan. Sa vle di nap tann apui w pou nou pou ankouraje nou epi pou nou kontinye avèk album nan, sa vle di pou nou pa ret kot yon sèl kote, paske nou gen plan pou nou fè videyo, nou gen album nan men nou gen plan pou nou fè videyo, sa vle di pou wè nou an gran jan, sa vle di pou wè moun gwoup sa w te vin apiye a ou pa t vin apiye pou granmesi, ou santi kòmsi w te apiye yo men gon rezon ki fè w t apiye nou. N ap tann ou, nou konte sou ou e nou renmen w. E nou konnen w ap renmen gwoup lan tou. Nou pral chante yon ti mòso pou ou nan youn nan chan ki sou albòm. Amèn. N ap tande w. Alò, frè m avèk sè m yo, rete branche, paske medam yo pral chante pou nou. Ok. Yo te kondane w, papa. Yo te lage yon malfektè nan plas ou. Pou te ka di yon mo nan koze a. Se misyon an te fè l konsa. Pou l te vin mouri, pou l retire peche lemonn. Aprè tout tray sa yo, ou te di Papa, padone yo. Malgre yo te souflete l, ou te pran tout a kè. Vin nan kè mwen Jezi, fè mwen gras. Ou se pi bon zanmi. Ou se pi bon zanmi. Ki pa janmen lage, ki pa janmen lage. Vin nan kè mwen Jezi, fè mwen gras. Oh, vini nan kè m papa. Vin nan kè mwen Jezi, fè mwen gras. Oh, vini nan kè m Yahweh. Vin nan kè mwen Jezi, fè mwen gras. Gras. Nou pa ka chante tout ba ou paske fò vin nan konsè a pou vin tande. Yes. Mesdames et messieurs, nou wè kijan sa ye, alò nou envite w vin asiste, vin aplodi yo, vin ankouraje yo, vin achte CD yo an, paske yo travay, si w tande vwa, se vrèman cute e gen plis ke sa. Fò m pa bliye di w tou, Si aktyèlman la mwen pa lakay mwen nan Tamar Show lakay mwen men mwen deplase mwen vin kote mèdam yo fè repetisyon mwen vin pale avèk yo vin gade kòman sa ye epi vin mete w sou men w pou w konnen valè epi kapasite ayisyèn an Repiblik Dominikèn. M ap mande w pou abòne, like, kòmante, pataje e si w ta bezwen pase nan show an ou kapab ekri mwen oubyen rele m nan nimewo telefòn ou gen pou wè k ap pase anba paj la. Si se pou m fè deplasman pou m al kote w, m prale. Si se pou ou vin jwenn mwen tou, w a vin jwenn mwen. Mwen swete w pase yon bòn fen joune nan de pla men Papa Bondye ki Toupwisan an. Ok, n ap bay nimewo pa nou tou. Vwala. Y ap ba ou nimewo a. Sa vle di si w pa jwenn prezidant lan, ou jwenn mwen, se menm bagay. Se 829 510 68 03. 829 510 68 03. Alò se nimewo e fondatris lan epi nimewo prezidant lan. Bondye beni nou. Ok. Bondye beni nou. A la pwochèn. Mèsi, bye.